Donk nou genyen sè Delva avèk nou nan kèlke mo a la glwa de Dye. Sè Delva, mikwo a rezève a ou menm. Mèsi pastè. Bonjou legliz, Bondye beni nou. Amen. Bondye kapab fè ankò, e ankò, e ankò. M pa wè rezon pou ap kriye. Dye kapab fè ankò, yè, jodi, etènèlman. Se toujou menm Bondye a. M pa wè rezon pou ap kriye. Dye kapab fè ankò, ankò. Dye kapab fè ankò, e ankò, e ankò. M pa wè rezon pou ap kriye. Dye kapab fè ankò, yè, jodi, etènèlman. Se toujou menm Bondye a. M pa wè rezon pou ap kriye. Dye kapab fè ankò. Bondye beni nou. Amen. Alò, m ta pwofite pou m adore, pou di Senyè a mèsi. E pou m chante a pou m te rekonfòte lòt moun, men lè a prè nou. E mwen pèsonèlman, m trè an reta maten an. M pran anpil dilijans pou m te ka la maten an paske m twouve li enpòtan e li t ap irespektye si m pa t fè l. E mwen ap deplase nan semèn k ap vini an. M te twouve l enpòtan, m pa ka deplase san m pa mete legliz okouran. Se yon pwojè m sou li depi plis de 10 an, men se e le moman menm Bondye deside li reponn mwen. E nan 31 desanm nan, m p ap pran anpil tan, m ap pran yon ti kal tan paske temwayaj la m p ap bay li jodi a, nou pa gen tan, e m pa konn si n ap ka wè yon pwochèn sèvis n ap ka wè, m pa kwè si m ap ka wè nan pwochèn sèvis, si n ap ka wè nan pwochèn sèvis. Se poutèt sa m tou pwofite maten an la pou m salye nou e pou m eskize legliz pou deplasman m. 31 desanm nan, m pa t ka vin, m pa t ka vin nan reveyon an. Men mari m nan konnen l ap priye, frè Delva, l ap priye, li di, konnen l ap priye konsa, je l fèmen, l ap fè deklarasyon etsetera, li di konsa ke li wè yon avyon monte, yon avyon monte isit, yon avyon desann. Li di, ah, m pa gen pwojè vwayaj nan tèt mwen non, m pran sa pou madanm mwen, m pran sa pou Nouska. Epi lè nan tiraj papye a, m ap tou pwofite di yon moun ki te nan tiraj papye a ki jwenn yon pawòl, pawòl sa se pou ou li ye pou ane a, pou nanm ou, Bondye konnen egzakteman se li ou t ap bezwen. Bondye beni w. Bondye konnen egzakteman papye w tire 31 desanm nan se li ou t ap bezwen. Mwen pa t la men pastè Rigo mèsi pastè, li te fè mari m pran yon papye pou mwen, li te pran youn pou l pou Reji. Men sa m te jwenn nan mesaj la. Li di, Sanctifiez-vous, car demain l'Éternel fera des prodiges au milieu de toi, au milieu de vous. Li te nan Jeremi chapitre 4 vèsè 6 oubyen 8 egzakteman. Wi, Jozye, Jozye, padone. Nan Jozye. Lè m resevwa pawòl sa epi l di m men sa li jwenn kòmsi vizyon an. Kèt! Bon, m tèlman sou pwojè a lontan, m ta kontan m pa twò kontan. Paske m twò, m gen lontan depi m ap pran echèk, m ta kontan m pa twò kontan. M di men m ap tann, m ap tann, m ap tann. Yo di, kounye a la, se gade m gade m wè, toudenkou yon mirak sanse pwodui. Yon mirak sanse pwodui, mwen ak Reji, n ap deplase epi frè Delva ap vini apre pa lasuit. Mwen di Senyè anpil mèsi. Mwen di Senyè anpil mèsi. M pa t espere si yon bagay te ka rive osi soudènman e osi rapid konsa nan vi m. Pou sitèlman m la lontan. M ap pwofite di yon moun, menm si w ap priye Bondye, se Bondye ki konnen ki lè l ap deside reponn priyè w la. Paske m tèlman t ap bay tèt mwen pwoblèm, lè tout fanmi m te sanse deplase, mwen menm mwen te rete. E Bondye te konnen m gen pwojè a lontan. Lè m al lapriyè, l di m lè pa m nan poko rive. Si l di kounye a la, si l ban m aksè a lè pa m nan rive, mwen gen rezon pou m kanpe devan legliz, menm si m pa temwanyaj la, m koupe l, pou m di Bondye mèsi, epi pou m eskize legliz pou m di ke nou p ap la. Bondye beni nou. Fò w pase, Bondye beni m. E, alò, menm si Bondye pa t mande sa, li toujou fè l. Pou n fè priyè espesyal pou moun yo. Mwen vè depi m kwè lendi swa oubyen vandredi pase, te gon moun ki te fè yon sonj, Li wè gen moun k ap vwayaje, k ap kouri ale. Mwen di, piga nou ale san ke m pa lapriyè pou nou an. Donk gen moun k ap prese, vwayaj ijans. E m di, m gentan gen yon lis nan men m devan le trône de Dieu, omwen, ale m ap lapriyè pou Bondye ban m 15 moun. Menm si tout legliz la ta ale wi, men sou dosye m sa k te moute anndan m, Bondye reponn mwen 10 moun deja. E pa lefètke m konnen yon moun ap vwayaje non, m di 10 moun. Bondye reponn mwen 10 moun. Konfime anndan m, ekri 10 moun ekri pou vwayaje. Se m ap priye pou Bondye ban m 15. Nan 15 lan, m pa fasil ladan l, nan pwogram nan. 15 lan mwen m apa. Bondye beni w wi. Donk e li enpòtan e n ap di sa maten an, m ta m ap fè l m ap fè l site a chak grenn moun k ap deplase. Depi w sot la ou tou bliye legliz la wi. Depi w sot la ou tou bliye legliz la wi. Non, pa gen sa nan pwojè non. An men pa èske w ap bliye wi, èske depi w sot la ou tou bliye legliz la? Non, mwen pa bliye legliz la. Alò, si premye fwa, kòm Bondye te konnen m bezwen tout pakou sa yo, si premye fwa m ap deplase m santi ke m disponib, si Bondye ta mande m retounen fè yon travay, m disponib kòmsi pou le pou asanble m, pou legliz mwen, pou m vin fè kèlkeswa travay ki m twouve ki enpòtan, ou dimwens pou m ap pwojte kòman m ka ede legliz nan asanble kote mwen ye. Otrefwa m te ka di m pa prale, kesyon tounen, etsetera. Men m pa panse konsa ankò. M kite yon pòt ouvèt pou Lesenyè. Amèn, amèn. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Li enpòtan pou nou poze ti kesyon sa yo wi. Se pa vre? Ok. Lonje men w sou li. Oh, ok, pran reji. Pran. E yo de a k ap fè vòl la. Lonje men w sou li. E, alò, gen, pandan w ap pale la, gen moun k ap goumen. Mari a li menm, li te toujou di m sa, paske m poko deside ale kounye a. M poko deside ale. Men paske li nan plan, e kòmsi fòse, m ap fòse l ale. Lonje men w sou li. Sof ke nou pa ap mande pou mari a pran twòp tan non, pou l ale touswit. A se pou l pa ret lwen madanm li, pa vre? Bon, pou l pa ret lwen madanm li, pou l ale. Bon, mwen, menm si l prale demen, m ta renmen yo ale ansanm. Yon egzanp bon wi, lè yo rive pou yo tou al beni dèyè ansanm. Amèn. Di Senyè. Men fanmi sa nan men w. Di nan fanmi an. Men yo de pral deplase. M konnen. Menm Bondye k Ayiti a. Se li menm ki Etazini. M mande w silvouplè. Kanpe avèk yo. Tout kote yo pase. E nou pwofetize sou lavi yo. Anyen mal pa ka rive yo. Ke prezans ou prezève lavi yo. Tout kote yo pase. E m deklare se pou levanjil la kontinye preche atravè konpòtman yo, atravè langaj yo, atravè mod de vi y ap mennen. O non de Jezi. E mwen deklare se pou yo beni sou tout fòm. O non de Jezi. Di Senyè, toujou pale avè l. Toujou kanpe bò kote l. Toujou ret avè l. Paske l se afè pa w li ye. O non de Jezi, nou fè priyè sa a. E n konte sou ou. O non de Jezi. Ou mèt deplase. Bon vwayaj. A la glwa de Dye. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. E avan menm li te deplase, li te pase mete diri lakay la wi, pou m te pot legliz la nan kominyon fratènèl la. Men pa bliye nou gon kominyon fratènèl. Legliz la, menm si nou pa fè l a tout legliz, men legliz la vle fè l, kretyen ke legliz la vle fè l. Tout sa w genyen, ou wè ki enpòtan, ou mèt pote legliz la manje.